Bonswa, bonswa, sa k ap fèt? La fanmi Loto Haïti Pòdepè, sa k ap fèt? La fanmi Lyon an. Yè se nan vè lè konsa wi nou te prepare pou nou t al kraze bank an. Apremidi 22 sizyèm mwa 2023, Loto Haïti Pòdepè antre avèk yon nouvo pwobabilite kote ou gen 99 pousan chans fè kòb ou. Menm jan yè m te di moun ki gen pwoblèm, me boul pou n al frape. Sa k te rive? Nou te kraze. Nimewo VIP a se plis 1 829 651 16 77. Nan moman sa m chè. M chè anpil e m ap frape bank. Jòjya jwe 331 86 29, twazyèm lo, m pa rele bengo pou sa. Florida jwe 920 17 10, nou pase akote. E New York jwe 0 17 21 32, nou fè twazyèm lo, nou pa rele bengo pou sa. M ap envite nou pou n al pase sou chanèl Loto Pòdepè 509 la ki se ti frè Loto Ayiti Pòdepè, n ap jwenn bagay. Li bay yon videyo pa jou ki se Loto Pòdepè, Pòdepè a ekri avèk 2 chif, Loto Pòdepè 509 ki se ti frè Loto Ayiti Pòdepè. Pase bay love la, misye ap fè yon travay ekstraòdinè, kouri kouri. Nenpòt lè m ta gen yon ti pwoblèm, se misye m pral jwenn pou m al fè yon ti koze. Ok. Nou pral pase pou maryaj sware a la, pa lòt se 30 39, maryaj ki pa ka dòmi deyò. Nou gen 30 99, nou gen 39 09, nou gen 29 38. Mezanmi, ogmante like yo pou mwen. Depi nou pa mete like yo, m ap fon poze. Pase travay sa m ap fè a, m pa gen pou m pale anpil ladan l. Pase videyo m yo pale pou kò yo. Ok, aswè a ou menm ki pral jwe, ou mèt fin jwe bòlèt kouche devan bank lan tann kòb ou. Sou non Loto Ayiti Pòdepè. Premye grenn konbinezon. Non, boul pè avan. Nou gen 99 11. De boul pè sa yo ka met 1 milyon goud sou yo. Nou pral pase pou boul kraze. Boul nou gen pou n kraze, nou gen 39 39 93, nou gen 03 30, nou gen 09 90. 3 boul sa yo, si w vle ou ka fè yon maraton avè yo, magye yo, ou menm ki Sendomeng ou ka fè yon tripèt avè yo. Fin jwe yo, kouche devan bank lan tann kòb ou. Sou non Loto Ayiti Pòdepè, e mwen ki di sa. N ap pase pou boul kore, m mete sèl ko sèlman, nou gen 92, nou gen 29, nou gen 98. Boul sa yo mete yon ti monnen sou yo. Yo ka fè yon dezyèm lo. E konsa tou yo ka fè premye lo tou. Nou ta vin a 3 grenn konbinezon sèlman, men moun yo pa vle met like. Nou gen 38 pou kore. Loto 3. Nou gen 039, nou gen 903, nou gen 399, nou gen 239, nou gen 238, nou gen 309. Ebyen se la m met fen nan videyo a, m mande w abòne, pataje, like, m di nou anvan mwa a fini m bezwen 1 K abòne. 1 K abòne, m santi nou pa pataje videyo pou sa m ap fè la mezanmi. M dòmi ta m leve bonè pou m pote bagay pou nou, ok. Ebyen, m ale New York, Florida, Georgia, ou menm ki Sendomeng lage kote w vle. Ok.